Hello, hello mezanmi, ici c'est Zenith International Financing Services ki pote yon ijan, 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 ijan videyo pou nou. Paske nou ka wè administrasyon ki an kou la mentnan, li pote yon terib, terib nouvèl ke tout moun ki pa yon Ameriken ou ki pa yon pèmanan rezidan, tout moun sa yo mentnan yo pa kapab genyen yon loan FHA pou yo achte an kay. E tandiske nou konnen tout moun ki te genyen, depi ou te genyen papye travay, e ke ou t ap travay pou yon sèten nonb de tan, menm pa 2 zan, yon sèten nonb de tan, ou te kapab achte kay. Mentnan, pwogram sa a pral elimine apati de 25, ke apati de 25 me. Apati de 25 me, tout moun ki pa pèmanan rezidan ou ki pa Ameriken, yo pa kapab itilize pwogram ki te pi fasil pou achte kay ki te FHA. E ke se te pwogram ke ou te ka menm, lè w ap achte kay la, at closing, ou te ka menm gen yon chèk vin jwenn ou, paske si w jwenn yon, si w te ka patisipe nan, si w kalifye pou ta patisipe nan pwogram first time home buyer pwogram yo, ke yo te peye closing down payment pou ou, epi ou jwenn yon mèt kay ki deside peye closing cost pou ou, sa w t ap peye sèlman se enspeksyon avèk appraisal. Bon, lè w fè enspeksyon, menm si w ta jwenn de twa ti domaj, epi w di yo ba ou an kredi, piske w te gentan peye enspeksyon, sa vle di ke at closing, ou t ap soti avèk yon chèk nan men w. Sètadi ke yo menm peye w pou achte kay la. Sètadi ke tout pwogram sa ap fini. Sètadi ke mentnan pou achte yon kay, ou ka toujou achte yon kay, e si w pa pèmanan rezidan ou yon Ameriken, men l ap koute w bokou plis. Sètadi ke l ap fè l plis difisil pou kapab achte yon kay. So, sa m panse ke tout moun ki gen minimòm yon papye travay nan men yo, ki te travay, depi w te travay pou mwa desanm lan, avèk jiska prezan, ou kapab achte yon kay. Ou konprann? Depi youn nan nou, si se yon koup, youn nan nou gen 2 zan travay, menm si lòt moun nan pa fin gen 2 zan travay, e li t ap travay nan lòt peyi, li ka still kalifye pou achte kay la. So, rele mwen nan 321 315 1603, 321 315 1603. So, se pye kout pran devan, pa kite opòtinite sa pase. Si nou panse nou pa kapab, rele mwen kanmenm pou mwen analize sitiyasyon nou. Epi si nou konnen yon zanmi ki depi l ta genyen papye travay, work permit, di li sa, paske li gendwa pa konnen pwogram nan, li gendwa pa konnen ke y ap elimine FHA pou moun ki non pèmanan rezidan. So, fè yo konn sa, pa pran nouvèl la pou nou sèlman. Ou gen tout moun ou konnen ki non pèmanan rezidan, fè yo konn sa, ke apati de 25 me, yo p ap ka gen FHA loan ankò. Se mentnan pou yo fè sakrifis pou yo achte kay la. Ou wè tout bèl kay nou kapab achte. Konprann? Tout bèl kay sa yo, nou kapab achte, ou wè bèl kay, 4 chanm, 5 chanm, bèl bagay, ou wè. Wow, magnifique. Très, très joli. Ok, so, nou wè tout bèl kay sa yo, nou kapab achte. So, pwofite, pwofite, pwofite pou nou achte kay yo. L'enfant de Madame Janol vend aussi des parfums en gros et en détail. Si vous voulez acheter pour à la revente, commencer une entreprise pour vous-même, vous pouvez commander en gros, on va vous les envoyer. Ici, on a Moda is my idol, we a Yaha le Château, we a Lattafa, club de nuit pour les femmes, club de nuit pour les hommes. Et puis on a 9 AM pour les femmes et les hommes. Et puis aussi, ici, on a tous les huiles de parfum. On a pour les filles et les garçons. Vous pouvez nous appeler 321 315 1603, 321 315 1603. Si vous voulez acheter. Aussi ça, par palette, par caisse, on peut vous les envoyer. Vous pouvez venir à 1590 41 Street, 1590 41 Street, 1590 41 Street, Rio Grande. On vous attend, on vous attend. On a en gros et en détail. Merci, que Dieu vous bénisse. Yeah, magnifique, magnifique. Two stories. Wonderful, magnifique. So, rele mwen nan 321 315 1603, 321 315 1603. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine.